nan peyi a, li pa sipoze marye. E vre? Tout sa w wè ki reskonsab bagay sa yo, se fo pè yo ye. Sa se vrè pè a, li pa sipoze nan afè fi a menm. Frè, pa gen pè ki masisi tou? Ey, blan, gad on mirak. Poukisa moun fi a te ale manje Met mikwo a nan bouch ou. Nan jaden an? M pa konnen ki moun ki wè fi a rete toutouni moun nan kou moun yo kouri. Ok, w ap pale de Adan e Èv? Wi, li wè moun nan toutouni li kouri. Se Adan e Èv te nan jaden an. E Letènèl pale avè yo, li di yo pou yo pa manje fwi a. Wi, fi a menm toutouni. Li menm li kouri li menm. Rezon k fè yo kouri blan se paske yo te vin wè yo toutouni paske yo te fè peche nan jaden an. Wè, yo te al manje yon pòm ke Bondye te di yo pa manje, paske depi yo manje. Kote te mennen m nan. Met mikwo a nan bouch ou blan. E kisa pastè a te mete an kou a devan chèl la? La fini ankò, li le wa menm li gen an kou a tou. E kisa? Ki pastè? Pastè kote ou te mennen m nan. E m te mennen w ka yon pastè? Wi. Oh, ok. Dimanch la. Dimanch si Dye ve. Sa kwa sa fè devan chè a? Oh, bon. E pa manman mari moun nan ye. Moun nan pa manman mari. Moun nan pa manman mari. Moun nan konnen kilè mari te mouri, kilè mari te mouri, kilè Jezi te mouri. Moun nan ap mete kwa devan chè li. Moun nan pa manman mari. Ou pa dakò? E pa manman mari. Ou pa dakò pou yo mete kwa? Non, li pa manman mari. Ok. E pa legliz katolik moun nan ye. Ok, vle di, si legliz yo mete kwa, se katolik yo ye? Wi. Ok. Sa w di a e vre wi, Bob Sek. Aujourd'hui aussi, c'est Ah! Bon bagay ou di la, blan. E dyab ap manje moun sa nan nou. Y ap pase sa yo nan nou. Men menm la, pa bliye, pa gen anyen k di legliz katolik yo se dyab, non. Legliz katolik yo pa dyab. Yo pa dyab? Non. E pa paske yo gen kwa yo se dyab. Pastè sa yo pa ale nan bal. E w ap pale pè yo? Si pè yo al nan bal? Ah bon, sa se on pè pou m ta rele blan. M pa kwè pè yo al nan bal. Maybe katolik yo al nan bal. Katolik yo ka al nan bal. Y al fè ti Pè yo gen madanm tou? Hein? Pè yo gen madanm. E sa m pa konnen. Gen pè ki gen madanm kounya blan. Gen pè ki gen madanm kounya paske. E pa tout? Se pa tout. Blan ap chache chante a. Geri malad san lajan. Doktè Elize konn geri malad san lajan. Elize geri malad san lajan. Oh, doktè Elize konn geri malad san lajan. Elize mete mikwo a blan san lajan. Doktè Elize konn geri malad san lajan. Elize geri malad san lajan. Doktè Elize konn geri malad san lajan. Elize geri malad san lajan. Doktè Elize ka geri frè blan san lajan. Elize geri malad san lajan. Doktè Elize konn geri malad san lajan. Elize geri malad san lajan. Amen. Alelouya. Amen. Alelouya. Amen. Amen, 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 amen. Jezi se wa m ap adore. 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 Jezi se wa fò m adore. Jezi se wa m ap adore. Alelouya, sa w wè a se sa. Alelouya, sa w wè a se sa. Alelouya. Sa w wè a se sa. Alelouya. Jezi ap vini. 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 Alelouya. moun yo ale Ayiti a, kisa, kote yo ale? Ayiti. Lè moun yo ale ki bò? Nan dlo mò Ayiti yo. Oh, Sodo, Sodo? Wi. Bon, blan sa li menm, mete mikwo a nan bouch ou. Sa kounye a w ap poze m kesyon m pa ka reponn la, blan. Sa m pa konn anyen nan Sodo. Men kijan w fè konn Sodo ou menm? Kòman w fè konn bagay sa? Yo pa tout ye? Non, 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 non. Blan, ou konn yon bagay. E fèt Sodo. Non, ou konn yon bagay. E fèt Sodo. Ah, ou genlè te katolik. Lè moun yo ale nan dlo mò a. Non, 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 non. Blan, ou genlè te katolik. Paske kòman w fè konnen Sodo? Kòman w fè konnen afè Sodo? Di m. Kounye a, lè manman m pa t la, genlè w te konn pati? Ou te konn al Sodo? M konnen. Blan di se kesyon pè yo l bezwen pou reponn li. Blan di se kesyon pè yo. Li gon kesyon dan lè. Kisa Blan di? Fò ti pale, m pa tande. Blan pale non. Li kisa m di w pè yo pa gen madanm. Blan bezwen konnen poukisa pè yo pa gen madanm. Oh pè yo? Ebyen, paske se pa sa yo sèvi. Yo pa vle gen madanm. Epi gon seri blan, yo gen madanm anba chal wi. E pa sa m di w la. Blan, m ap salye w. Blan, kòman w ye? Mwen menm, m genlè prèske poze kandida pou blan wi mwen. Tande, blan, sa k fè pè yo pa madanm yo? Yo gen madanm an kachèt, menm jan pastè yo ap fon, laplipa de pastè yo ap fon seri de bagay an kachèt. E konsa pè yo, yo fè de bagay, yo rep ti gason, yo rep yo. Yo bezwen madanm blan. Ou sipoze pase lòd sa pou bon pou yo gen madanm, paske y ap fè bagay an kachèt. E sa m di yo, e sa m di isi. Pè a l pa sipoze marye. E vre? Tout sa w wè ki reskonsab bagay sa yo, se fo pè yo ye. Sa se vrè pè a, li pa sipoze nan afè fi a menm. Frè, pa gen pè ki masisi tou? Donk, sa n ap di, talè a, Blan sot di yon bagay, m wè w kouri dèyè l. Li di konsa ke, èske pa genyen pè ki masisi? Ey, vre. W ap koute Radyo Limyè Entènasyonal. Non, ou pa ka kouri dèyè l paske sa l di. Kite l di m tande.